Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki soufri maladi sinizit. Kisa ki sinizit? Se yon alèji. Kèk fwa, moun nan touse anpil, li estènen anpil, sitou pou lè moun sa a kote ki gen pousyè. Lè pye bwa yo ap fleri menm, se pa pale. Ou pap ka konprann mwen. Paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Temwayaj yo anpil. Soufrans yo pa t piti. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. M ap di Bondye mèsi pou tout sa l te fè pou mwen. Depi nan vant l ap pran swen m pou jiska jounen jodi a. M ap di tout moun ki te solidè avè m, depi lè m te kòmanse pou jiska prezan k pa janm bouke, mwen renmen nou anpil. Bòn ane. Mezanmi, kòm mwen te di nou nan videyo a, jodi a, mwen pote yon resèt pou nou pou moun ki soufri maladi sinizit. Men kòman pou prepare resèt sa. W ap bezwen yon bokal. Lè l an kristal, li pi bon. W ap pran yon grenn zonyon vyolèt, w ap kale l, w ap rache l pa ti moso, w ap mete l andedan bokal la. Lè w fini, w ap pran sitwon, 2 grenn sitwon, w ap koupe l, w ap pire l nan bokal la. Apre sa, w ap kouvri l pou 3 jou. Apre 3 jou, ou pral koule l kounye a. W ap chèche yon bagay ki byen fen. Menm jan avèk grèg yo konn koule kafe a, w ap koule l, ou pral pran tout ji a anndan l. Ou pral konsève ji sa a, likid sa a, ou pral konsève l anndan yon kontenè. Men kòman ou pral pran remèd la. W ap lage yon gout nan nen w maten e swa pou 15 jou. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Nan YouTube, jis ekri tout glwa pou Bondye. Pa bliye, ou prale nan YouTube pou jwenn tout rès resèt nou yo. TOUT, glwa, GLWA, pou, POU, Bondye, BONDYE, nan Facebook, Instagram, menm jan. Nan TikTok, depi w wè kote ki gen ti won, ti bagay won an, ou wè gon ti kwa wouj ladan l, depi w peze l, l ap tounen yon V. Se konsa w abòne pou mwen an. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.